Anpil nèg k ap kraze peyi an, yo pral aprann konstwi lakay yo pito. Paske menm chèf gang yo, imajine ke m pral sou bagay Varreux G9 talè, paske pòt pawòl G9 la pale, Harrison Ernest, Harrison Ernest, doktè wi. Kounye a e misye ki pote pawòl pou poul boukannen, pou G9, se yon bagay grav wi. Se yon bagay grav. Sa vle di ke kounye a menm bandi yo tou wi. Yo pran fanmi yo, pitit yo, yo voye yo kay vwazen. Avan yè la Mikanò, misye gon latriye tifi wi. Bèl, li gen youn la fèk fete onzyèm anivèsè l. Mikanò, chèf gang waf Jeremi an. Epi l pran yo l voye yo an Repiblik Dominikèn. Li gen 3 fanm. Epi tou lè 3 byen ansanm wi. Y ap fete ansanm, y ap paweze an Repiblik Dominikèn. M ap afiche foto yo menm. Rete branche m ap vini. M gen yo tout la. Pase moun sa yo fò n bat yo, fò n konbat yo. Fò n konbat moun sa yo nèt. Pitit yo, ras yo fò n konbat yo. Zafè vagabon ap tiye moun Ayiti epi voye madanm ou al kache aletranje, FIFININI fòk sa fini. Wi Mikanò, m ap montre nou, nou mèt ret branche. Kounye a sa k pase la, bagay yo melanje. Assad vye nèg nou, misye ap pati la kareman. Misye fin kite Ayiti bagay epi yo di misye ke li pap ka fin rantre nan peyi an. Fò n al gade sa ak Assad. Paske se pa kouri y ap bat bravo. Paske se entèl a wa wè pa Ayiti. Ok men atansyon. Ils sont des Haïtiens. Donk eske se nou dakò, n ap kontinye dakò se etranje k ap deside sou sò nou, sou desten nou, oubyen gen yon lè k ap rive nou menm n ap ase majè pou n pran responsabilite nou. Men kounye a, leson pou n tire tou, m panse ke youn nan bagay, e sesi, se pa sèlman Joe Lambert ke yo pran sanksyon kont li, yo pran sanksyon kont Jésuila Lambert Dumont, ki se Lala, Lala Dumont, ki se madanm Joseph Lambert. Ou pa konn, se gwo bagay k ap pase la. Sa vle di ke la m pa fin rayi l non. Paske gen anpil nèg Ayiti k ap fè deblozay yo, epi madanm pitit yo aletranje. Timoun pa ka al lekòl, lari bloke tout bagay, madanm yo, pitit yo aletranje. Si yo pimpe yo Ayiti, sa pa tèlman deranje non. Men fò nou fè li, pa nan yon sans paske nou pa renmen fòm tèt entèl, epi nou fè tèl bagay. Si sanksyon ap pran, ke l pran pou tout moun. Ou konprann? Men kounye a, jan m di an, nèg yo ap gen yon minimòm de respè pou tèt yo, pou peyi a, pou nasyon an. E lè yon nèg di w, o m pase 25 an ap sèvi yo, e kounye a y ap imilye w nan nivo sa a, fò w reflechi si w se moun. E si w pa tiye tèt ou, se yon gwo bagay. E n ap aprann, n ap sispann dezòd la. M ale Higüey la, kote ti frè Lambert la ye. Se veritab katastwòf nan konstwi la sa lòt bò a nan Higüey. E gen de bagay m ap denonse trè byento. Nèg k ap pran plak ofisyèl ayisyen ap bay ti mennaj yo woule machin kòm diplomat an Repiblik Dominikèn. E se tout sa k kraze peyi an. E sa fè m pral rele Luis Abinader lè m fini. M rele misye, m ap rele. Si yon nèg gen kontak Luis Abinader, voye l bay TT. E gon seri de madanm chèf, fò yo pimpe yo tounen Ayiti tou. E Ayiti e pou nou li ye, nou renmen peyi an, e la n ap brase. Fòk madanm nou anba pye nou. E mwen m pa kandida. M pa kandida. M a kinanm. Kote m chita, kinanm avè m. Gade yon nèg w ap fè politik Ayiti, e Ayiti w vle chanje, fòk fanmi w anba pye w. Epi klè. Nou klè sou sa. Di sa w vle, di sa w vle. Gen mezi ki pran pou jounalis tou. Oh, gen jounalis tout nan kouri, wi. Dezole, men se verite. Gen jounalis tou ki nan kouri. Ki p ap ka al ni Kanada, ni Etazini, ni an Frans, ni an Espay. E menm an Repiblik Dominikèn, Ayiti yo ap rete. Jiskaske yo al mande papa blan yo padon. Tanpri papa nou pap fè sa ankò epi bouch yo fèmen, yo sispann. Yo pap janm pale fò tankou TT isi. Yo pa klè, yo pa dwat. Sa w wè kounye a pou yon nèg pale fò, fò w dwat. Depi w deside pale fò, fò w klè. E depi w yon nèg ka pale fò, ou mèt fè l yon minimòm kredi. Ou mèt fè l, ou mèt fè yon minimòm kredi. Depi w yon nèg isi ka pale fò kounye a, fè l yon minimòm kredi. A se dosye yo sou tab la. Y ap diskite. E kounye a m panse petèt opòtinite n kapab jwenn nan sa a, nou kab benefisye, se pèmèt ke Ayisyen vin renmen peyi yo. Sispann tout bagay se blan, mesye blan. Kidonk, le Canada, li enpoze de nouvèl sanksyon a Ayiti. Genyen prezidan Sena Repiblik lan, Joseph Lambert, avèk ansyen zanmi l, toujou zanmi l, yo menm yo te nan Sena ansanm, ou ka gade nan foto a la, se 2 ansyen konseye Michel Martelly, ke yo ansanm. Kòmsi pa yon lis konsa ap fèt, mesye, pou Martelly pa la. Mesye, m pap di anyen non. M pap di anyen, m pap di anyen non. Donk gen sanksyon ki pran. Gouvènman kanadyen an enpoze nouvèl sanksyon ak 2 politisyen ayisyen an kolaborasyon avèk Lèzetazini. Ou wè sa m ap di nou an? Sa di jodi an Kanada, yo met tèt ansanm ak Etazini, e m kwè Lafrans tou nan kowalisyon sa a, m kwè Lespay ladan l tou. Ki sa k rive la? Sa vle di ke jodi an, si w wè Etazini sanksyone yon nèg, pafwa nèg la konn di, bon, a m pa pral vin Etazini. Epi l kontinye ale Kanada, oubyen l ka vwayaje al an Frans, al an Espay. Kounyela a, yo vin fè yon kowalisyon, o, kòman n ta rele l la a? Manyen youn, manyen tout? Manyen youn, manyen tout, wi. Genlè se an fanmi yo ye. Je konbyen l ye la a? Ede m non, genlè se je 4. Je 4 manyen youn, je 4 an e alye, manyen youn, manyen tout. E nou mele, e nou mele wi. Manyen youn, manyen tout. Paske gouvènman kanadyen an, an kolaborasyon avèk Lèzetazini, donk yo pran de nouvèl sanksyon la, gen prezidan sena ayisyen Joseph Lambert ak Youri Latortue, yo vize par ces sanctions en réponse à la conduite inacceptable de ces politiciens, sa vle di. Moun yo pa respekte nou menm non. Bon, ou wè lè w pa fè respè w. Ou konn sa k dwòl lan? Se avan yè Youri al chita avè yo la wi, avèk delegasyon kanadyèn nan. Sa k pase la? Yo di ke en réponse à la conduite inacceptable de ces politiciens, oh, yo di nèg sa yo k ap pòte, k ap bay soutyen finansye e operasyonèl ilicit à des gangs armés. M pa t konnen. M pa t konnen. Yo di ke nèg sa yo se nèg k ap bay gang tete. Senatè Youri, l ap tande m la, l ap tande mwen. Fò n ta konnen. Yo di ke nèg sa yo, Youri Latortue, Joseph Lambert, se de nèg k ap finanse aksyon kriminèl nan peyi a. Oh, Youri, fò w ta pale n sou Raboto. Paske yo di m Raboto a vre l on ti jan. E kounye a moun pa ka travèse ti rivyè. Dayè w ap pale n don plan de sekirite nasyonal, alòske li pa menm rejyonal, paske jodi a ti rivyè Latibonit tèt anba. Sa di fò.